Bonjou, bonswa, sa gen kèk tan depi w pa wè vizaj sa k ap pale avè w. Se Ricky Haiti ki antre lakay ou. E jodi a se yon gwo plezi pou nou, yon gwo opòtinite pou ke n kapab fè ti chita pale sa espesyalman avèk ou menm. Nou pa ta kapab ale pi lwen nan videyo sa san ke n pa pran yon ti tan pou remèsye w. Remèsye w pou lanmou, pasyans, respè ke w plase nan Ricky Haiti. Remèsye w pou sipò w, akonpaniman w, motivasyon ke w toujou pot pou Ricky Haiti. San ou menm, pa gen Ricky Haiti. Gras a sipò w, gras a motivasyon w, gras a èd ou, platfòm Ricky Haiti an sou YouTube, nou prèske a 10 000 moun. Nou prèske a 10 000 subscribers. Pa bliye, Ricky Haiti se yon gran fanmi. E si toutfwa ke w poko abòne avèk chanèl YouTube lan, aprè videyo sa, klike sou Ricky Haiti epi abòne avèk chanèl la pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk gran platfòm. E n ap raple w ke Ricky Haiti se yon platfòm ke nou kreye espesyalman pou ou menm, kèlkeswa kote ke w twouve w. Ke w te Ayiti, Sendomeng, Brezil, Chili, Etazini, elatriye, Ricky Haiti, yon platfòm ke nou kreye pou ou, pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase isit lan Sendomeng ki konsène w etank Ayisyen. Donk, youn nan fason ke w ap kapab rete konekte avèk kominote ayisyèn isit lan Sendomeng, se atravè Ricky Haiti. Nan menm sans sa, se te avèk anpil kè kontan, anpil plezi ke n te resevwa sou platfòm Ricky Haiti an yon gwo bout tonton antreprenè ayisyen ki pase de prezantasyon nan kominote azyatik lan, nan kominote ayisyèn nan, e li prezan isit lan Sendomeng. Nou ap pale w de Marcus Beau. Ou menm jenn fanm, ou menm jenn gason, ou se yon fiti antreprenè, oswa w deja ap evolye nan mond biznis lan, ou ta renmen gen bon jan enfòmasyon kijan w kapab achte pwodui depi Lachin pou rive devan pòt lakay ou, n ap konseye w pou gade full entèvyou sa k ap disponib sou chanèl Ricky Haiti a nan jou sa yo menm. Rete konekte avèk nou, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an osito ke n lage videyo a pou ke w kapab premye moun ki jwenn videyo sa. E youn nan bagay ke n vle atire atansyon sou li, se ke ou pa bezwen milyonè, ou pa bezwen anpil tchotcho pou achte pwodui sa yo depi Lachin pou rive devan pòt lakay ou. Kèlkeswa kantite ke w vle a, ke l te yon ti kantite oswa ke l te yon gran kantite, nan entèvyou sa a, w ap jwenn bon jan eksplikasyon kijan w kapab fè sa. Donk, n ap ankouraje w rete konekte avèk nou. Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bibil, pa nan sèlfil. Se te yon plezi pou n te fè ti pale sa ansanm avè w. Rete konekte ansanm avèk nou sou YouTube, sou Instagram, sou Facebook, Ricky Haiti. Randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Ale, fè anpil prekosyon. Nou renmen w anpil. A la pwochèn. Bondye beni w.